pase. Amis d'Haïti et de l'étranger, bien le bonsoir. Politiquement, socialement et économiquement, nous sommes heureux et fiers de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors, Blocus, l'on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes bel et bien live sur YouTube via notre channel Blocus. Alors Blocus, ça s'écrit BLOCUS. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité du savoir et de la connaissance. Et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm, la tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique, de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. Comment tourner le dos à la pauvreté et comment réussir sa vie? Quels sont les obstacles liés à l'épanouissement social? Le racisme constitue-t-il un handicap majeur au progrès et au développement des Noirs aux États-Unis? Quels sont les leviers de la richesse? Tels sont entre autres quelques-uns des grands points traités dans le deuxième livre du docteur Jemilson Pierre-Louis, écrit en anglais. Alors ce livre est titré Driving to Overcome Poverty. Alors ce livre de 120 pages retrace notamment son origine sociale, ses expériences difficiles en Haïti, aux États-Unis, et ses déboires, ses moments décevants et ses moments glorieux et les techniques qu'il a utilisées évidemment pour réussir sa vie. Un livre évidemment que je vous conseille et en fait de lire. Dans cette optique, l'écrivain docteur Jemilson Pierre-Louis, notre invité ce soir à Blocus. Alors bonsoir culturellement et socialement et économiquement, et Jemilson Pierre-Louis, bienvenue à Blocus, l'univers de la formation, de l'information et de l'éducation, bien sûr. Bonsoir Pierre Richard Guillaume, bonsoir tout staff Blocus, bonsoir tout moun k ap gade. Non m se Jemilson Pierre Louis, PhD nan Information Technology, specialized nan Trading System. Se yon onè pou nou pou n gen w jodi a. Nou pral gade liv ou ansanm avè ou. Toudabò, n ap raple tit liv ou an, ou fèk sòti la, se Driving to Overcome Poverty. E alò, sa vle di an anglè, kòman pou kapab sòti nan povrete. E kisa ki stimile w, ki ankouraje w ekri yon tèl liv? Wi, mèsi Pierre Richard, sa se yon bon kesyon. Book sa se yon book ke mwen ekri apre premye book mwen an te soti. Mwen jwenn yon pakèt moun nan South Africa, Nigeria, Jamaica, Bahamas, y ap mande mwen yon version nan book lan kote ke pou m ka ba yo practical avèk example kòman pou yo ka vini soti nan povrete. E book sa, lè mwen te kòmanse ekri li, mwen wè ke menm enfòmasyon mwen mete nan book sa, mwen di madanm mwen si m ta mouri, pi gwo bagay li ka bay pitit mwen yo se liv sa pou yo ta li 10 fwa, epi m garanti yo y ap soti nan povrete, si yo ta nan povrete, e si yo deja nan richès, y ap vin fè plis kòb nan lavi yo, si yo swiv bagay mwen ekri nan liv la. Povrete an, sa li ye? Kòman w konprann, ki konsepsyon menm de konsèp sa, povrete an, sa li ye egzakteman? Paske gen moun nan gen dwa nan povrete, l pa konnen. Ki sa li ye? Ki ansanm deleman lè w rasanble fè moun nan di povrete, ou konnen gen ekstrèm povrete tou. Ann ale. But, ou konnen ke by the World Bank, kenenpòt gwoup moun k ap fè pi piti ke $1 98 per day, yo konsidere yo nan povrete. But Pierre Richard, pou m ba w verite, gen de fwa ou gen dwa nan yon sitiyasyon kote w nan sa yo rele mitan ghetto an, jan ou panse ou ka pa nan povrete. Paske povrete an, gen de fwa se nan sans kote ou pa gen ase manje, ou pa gen dlo ki pwòp, se depann nan environment ou. But mwen gen dwa di w, men menm ki sòti Kafou Pòtoprens, kote ke mwen wè yon pakèt mizè bò kote mwen, kote ke nou te nan mizè, mwen gen dwa di w nan sans mantalite m, mwen te toujou panse ke m se yon moun ki rich. Mwen just pa t gen kòb lan, epi mwen pa t leve nan yon sosyete kote ki te ka ban mwen yon pi bon opportunity. But gen de fwa w ap wè yon moun ki gen yon milyon dola epi moun nan gen yon poverty mindset, se jan moun nan carry kò li, jan moun nan live life li, jan li panse. But pifò moun Ayiti, yo konsidere yo nan povrete, e poutèt sitiyasyon peyi an, financial peyi an, avèk per capita income peyi an. Kisa pou yon moun fè, yon moun ki ap sonbre oubyen benyen, naje nan povrete, sa pou l fè? Ki konsèy ou bay nan liv la pou ki ka pèmèt moun nan sòti nan povrete ke l ladann nan? Bon, sa se yon bon kesyon, Pierre Richard. Premye bagay, kenenpòt moun, kenenpòt peyi ou ta ye, se ou menm ki pou fè yon desizyon ki di, kondisyon m ap liv jodi an, m pa bezwen liv konsa nan 2 zan, 4 an, or 5 an. Lè w poze tèt ou kesyon sa, ou pral responsible pou kòmanse pran aksyon pou kòmanse fè yon bagay diferan. Pierre Richard, pou m ba w verite, avèk telefòn, YouTube, ki genyen yon pakèt enfòmasyon, moun ka ap gade bagay ki enpòtan. Kounye a la, pifò moun ki di tèt yo, yo pa bezwen rete nan povrete, gen yon pakèt moun y ap swiv ki p ap pote anyen nan mind yo. Yo ta sipoze pa swiv moun sa yo. Gen yon pakèt inivèsite, sa yo fè, yo upload edikasyon an nan YouTube gratis. Ou te ka kòmanse depanse 3 zèdtan, 4 èdtan pa jou, kòmanse gade yon bagay ki pral ede w. Pwoblèm ki vin rive a, gen yon pakèt moun ki pa prepare tèt yo pou opòtinite. Lè ou kòmanse ap etidye yon bagay, epi lè opòtinite a vin jwenn ou, ou pran chans sa, epi ou vin tou prepare pou opòtinite a. Gen yon pakèt moun k ap fè menm bagay lan epi y ap mande yon lòt rezilta. Chak maten w leve, ou genyen 24 èdtan. Si ou dòmi 6 èdtan, ou leve, ou bay 8 èdtan nan travay ou, ou genyen prèske 10 èdtan. Si ou pran 4 èdtan, ou envesti, ou swiv moun kote w bezwen ale an. Nan peyi nou, gen yon pakèt moun yo mindset yo genyen an se kouwè ke si w ta genyen, se pou yo fè jalou de yon lòt moun. Epi lòt moun ki genyen an, yo peze sa k pa genyen an. Epi yo pa ba yo opòtinite pou yo ka vin aprann. Si kouwè ke moun ki genyen yo bay moun ki pa gen yo opòtinite pou yo al lekòl, ba yo tan pou yo aprann. Epi si moun ki pa genyen yo pran tan yo pou yo aprann san yo pa bezwen fè jalouzi, fè mete kout poud, mete kout pyès, ou t ap vin jwenn yon sosyete kote sa k pa genyen an vin kòmanse genyen, epi sa ki genyen an sispann fè egoyis avèk sa k pa genyen an, envesti nan lekòl, envesti nan kominite an, envesti nan wout, epi pou nou bay jèn yo yon opòtinite pou yo ka gen konesans. Pèp ayisyen an pa bezwen anyen but konesans. Nou gen ase resòs nan peyi nou pou manje, but poutèt moun ki genyen yo, yo vin mete peyi a nan yon pozisyon kote yo pataje richès peyi an avèk pèp peyi an, li vin mete nou nan yon sitiyasyon kote pèp nou an santi ke kouwè se yon moun k ap pede mande, nou pa bay tèt nou yon chans pou nou pran konesans. Wi, men Jemilson, jan m wè w abòde kesyon povrete an nan liv ou an, ou montre ke moun ka kreye richès. Men gen yon aspè ou bliye, wi, ou konnen anndan yon sosyete ap toujou genyen moun ki pa genyen. Sètènman, moun ki pa genyen yo dwe fè efò pou vin genyen. Men menm si gen anpil ki vin genyen, ap toujou genyen ki pa genyen. Sa k rich ap toujou vin pi rich. M pa konnen kòman w konprann apwòch sa a. Wi, Pierre Richard, sa s on bon kesyon. Men bagay ki pi enpòtan an, nan tout peyi, w ap toujou jwenn moun ki pa pran opòtinite yo ba yo an. W ap toujou jwenn moun ki genyen pi kòb ke yon lòt. But gap lan, ou p ap jwenn ni nan peyi richès lan, kote 80 pousan nan pèp ou nan povrete. Men pwoblèm ki vin rive an, pèp ayisyen an, pi fò nan yo, yo entèlijan anpil, yo just bezwen opòtinite. Sa mwen wè nan pèp ayisyen an, gen yon pakèt pèp lan, yo, y ap leve nan maten pou yo al travay. Men nan 2022, kote nou gon pakèt richès Ayiti, kote moun yo ap pran kòb pou yo peze pèp pa yo, gen yon pakèt povrete pèp lan ap eksperyans, yo pa ta sipoze eksperyans sa yo. Si kou wè ke nan Amerika ou gen moun ki pòv vre, but ou gen yon pakèt social benefit ki la pou moun yo, pifò nan moun sa yo, gen nan yo ki comfortable nan lifestyle yo. Gen moun ki comfortable kolekte food stamp. Gen moun ki satisfè. Pwoblèm ki vin rive, moun sa yo poko fè yon desizyon pou yo di men menm povrete, m pa bezwen sa ankò. Si chak grenn moun determine yo pa bezwen povrete nan lavi yo, yo ka kòmanse itilize menm teknik moun ki gen kòb yo itilize. Pou m ba w verite, Pierre Richard, pifò moun blan, nwa ki gen kòb nan Amerika, yo travay di pou sa. E pa yon pakèt moun ki gen moun ki ba yo kòb, ki gen paran ki mouri ki kite kòb pou yo. Pifò moun ki rive fè siksè, yo travay 18 èdtan, 16 èdtan pou yo akonpli siksè yo. Yo al lekòl, yo al aprann yon bagay. Sa k vin rive nan kominote nwa, lòt gwoup yo ap envesti kòb pou yo mete sa m rele tenten nan tèt pèp nwa, pou yo pa konn kiyès yo ye, pou yo pa bay tèt yo opòtinite pou yo ka achieve success pou tèt pa yo. A tout sa, w ap jwenn moun Ayiti ki pa gen anyen ki vin fè siksè san yo pa kidnape moun, san yo pa ba moun kout poud, san yo pa fè anyen mal, yo itilize konesans yo pou yo achieve siksè an. Bouk mwen esplike mindset pou itilize, jan pou w aprann, jan pou itilize tèt ou pou w ka soti nan povrete. Men menm ki te Ayiti, ki te nan mizè, m pa t konnen m te nan mizè, paske m te gen yon pakèt moun bò kote m ki te nan menm mizè a. Anndan m, m te bezwen yon bagay diferan. Lè mwen vin nan Amerika, mwen jwenn opòtinite an, mwen pran l. Doktè Jemilson Pierre-Louis, nan bouk ou an, nan liv ou an ki genyen 120 paj, men ki genyen 18 chapit ladan, nou pral gade chapit yo youn aprè lòt. N ap raple tit liv ou an se Kisa pou fè pou sòti nan povrete? E nan chapit 1 an, fòk nou admèt menm si yon moun nan povrete, li bezwen sòti. Devlopman l pou l sòti nan povrete a. Menm si l prete lajan, li al nan bank, li prete kòb, ou konnen bagay yo p ap fasil, l ap fè fas avèk anpil obstak. M pa konn sa w panse de sa. Gen pwoblèm ki lye tou avèk mantalite moun nan. Kondane pou l rete nan povrete, l pa janm kwè ke l ka sòti nan povrete yon jou. Gen pwoblèm tou espirityèl, m pa konnen. Sa se premye chapit lan. Kòman w wè aspè sa a? Wi, Pierre Richard, sa se yon bon kesyon li ye. Gen yon pakèt moun ki pa konnen kòman pou yo approach bagay espirityèl yo. Pierre Richard, pi gwo pwoblèm pifò moun ki soti Ayiti, lè yo rive nan lòt peyi, yo genyen spirit bò kot manman yo, spirit bò kot papa yo, Gen bagay ke yo pa adrese. E pifò moun sa yo, ou gen dwa wè yo fè yon pakèt efò, epi ou wè gen yon bagay ki rive, yo vin pa gen kòb. Se kou wè kòb pa ka rete nan men yo. E paske yo pa adrese ancestor yo. E sa fè ke ou wè nan bouk lan, mwen di moun yo, nou tout gen yon spiritual warfare n ap fight. E sa fè ke men menm avèk madanm mwen, youn nan jan ke nou batay avèk bagay sa yo, nou jene souvan, nou priye souvan. Epi, plis w ap jene, plis w ap priye, li vin elimine yon pakèt ou sa yo rele ancestral spiritual, sa yo rele lespri bò kot manman, lespri bò kot papa k ap anmègde w, lespri ki panse ke yo gen pèmisyon pou yo travay nan lavi w. Paske gen defwa, ou pa konnen sa manman w te fè, ou pa konn sa papa w te fè, ou pa konn sa grann ou te fè, ou pa konn sa granpapa w te fè. Lè w mande padon pou tout fanmi w, kot manman w, kot papa w, epi w priye, ou jene, ou vin bay tèt ou yon chans pou w avanse. Gen yon lòt bagay ki rive, men menm Pierre Richard Guillaume, gen yon nèg ayisyen ke m te fè rich, l al fè ekspedisyon dèyè m, Range Rover mwen boule, epi m manke mouri, epi gen yon vwa anndan m ki di m kisa m apral fè avèk second chance mwen an. Mwen di m te bezwen fè 1000 moun become rich. Jodi an, a tout richès mwen genyen, pi gwo bagay ke mwen fè, se ekri yon book kote moun ka swiv prensip pou yo vin rich, pou yo soti nan povrete. Epi se pa sèl sa senpleman, nan book lan, mwen moutre moun kòman pou yo envesti, mwen moutre moun kòman pou yo approach lè y ap pral achte yon stock, kòman pou yo fè envestman. Mwen bay yon pakèt tools avèk example kote yo menm, lè yo rive nan yon sitiyasyon pou yo ka jwenn solisyon. Ou konnen pifò moun ki rich, Pierre Richard, yo achte liv. Si yo achte yon liv pou 10 dola, yo p ap chache yon 10 dola valè, y ap chache yon 10 milyon dola valè. Gen defwa gen yon paragraph ou li ki chanje lavi w. Gen defwa se yon chapter ou li ki chanje lavi w. Men menm Pierre Richard, mwen te gen 10,000 book anvan m te kòmanse achte tout liv yo nan electronic. Paske mwen konnen, plis ou konnen, plis ou konnen, ou pa konnen. Gen yon pakèt moun ki pa konprann teknik sa pou yo avanse nan konesans. Paske lè w rive nan yon sitiyasyon, se sa w mete nan tèt ou an ki pral bezwen soti pou w ka jwenn jan pou dirije, pou fè yon lòt bagay. Gen yon pakèt Ayisyen, gen defwa yo panse si yo bezwen yon bagay, fò yo al mare moun nan, fò yo al mare kay moun nan. Si misye, si w mare kay moun sa a, li p ap vann, epi li menm w l ap vann. Mantalite sa yo, se mantalite pòv, se mantalite moun ki pa konn kapabilite yo, se mantalite moun ki pa konn fòs Bondye ki anndan yo an. Men menm Pierre Richard Guillaume, avèk liv sa a, kenenpòt si moun nan gen 18 an, 13 an, 30 an, 50 an, m garanti w ap soti nan povrete, si w deja gen richès, w ap vin gen plis richès. Paske chak jou Bondye mete, se opòtinite pou pran jounen sa a, pou pran inèdtan sa a, pou soti nan yon mizè. Pierre Richard, ban m ba w yon example. Gen moun ki panse ke si yo ta bezwen genyen 10 milyon dola, yo pa konnen se tan yo envesti pou yo aprann yon bagay, pou yo li, konesans yo vin genyen an, se sa ki vin ba yo valè 10 milyon dola a. Se pa lè ou rive gen 10 milyon dola ki vin fè ou vo 10 milyon dola a. Se aksyon ou pran anvan w te gen 10 milyon dola a. Gen moun ki bliye kòb enpòtan, tan w trè enpòtan paske ou pa ka jwenn tan w back, but kòb lan ou ka fè l. Gon Ayisyen ki vòlè 500 000 dola bò kote m. Mwen fè kòb yo back. But sa pa vle di pou m rayi tout Ayisyen. Paske men menm, m se yon Ayisyen tou. Madanm mwen se yon Ayisyen tou. Epi mwen rankontre yon pakèt bon Ayisyen ke mwen proud ke pou m Ayisyen. Pwoblèm nan se mindset lan, jan moun nan panse, jan moun nan leve nan zòn li leve an, li pa jwenn yon pakèt example kote moun k ap fè bon desizyon, kote moun renmen lè yon lòt moun rive pou yo kontan pou moun sa, paske enèji w ap bay lan lè ou fè sa, se yon enèji ki pral fè w rich pou tèt pa w. Èske kesyon rasism lan, paske mwen abòde li nan chapit, dezyèm chapit nan liv ou an, e Doktè Jemilson, e èske genyen plis nwa ki nan povrete Ozetazini e ke lè blan? Èske blan yo plis an avan? Si wi, ki sa k pèmèt ke blan yo gen plis richès ke lè nwa Ozetazini? E èske nwa yo pa eksplwate opòtinite yo ke w t ap pale lan? Pwoblèm sa yo, kòman w manyen l nan dezyèm chapit liv ou a? Wi, Pierre Richard, sa se yon bon kesyon ou poze. Genyen yon pakèt blan nan Amerika ki pòv. M ap esplike w. Moun yo gen dwa di w pifò moun nwa pi pòv ke moun blan. Sa se manti. Paske si w genyen 300 000 moun, ou ta genyen 20 milyon, si w genyen 300 milyon moun, epi w ta genyen 20 milyon moun ki nwa, si w gen 5 milyon nwa ki ap fè plis ke 300 000 dola pou ane an, pousentaj lan pi gwo ke blan yo. Pwoblèm ki vin rive, blan rasis yo, chak opportunity yo jwenn, y ap fè moun ekri article pou yo ka fè w santi ou pa anyen. Y ap fè moun, menm moun nwa parèy ou, y ap fè yo di bagay ou menm ou panse ke ki verite paske l soti nan yon lòt bouch yon moun nwa, epi se yo menm k ap pouse enfòmasyon an. Tout pwoblèm sa a, se pou moun nwa yo pa konn kiyès yo ye. Pierre Richard, pi gwo mistake moun nwa fè, yo panse gen yon diferans avèk yon nwa ki Afriken Ameriken, avèk yon nwa ki Nijeryen, avèk yon nwa ki Jamaiken. Nan je blan, pa gen diferans. Paske objektif yo genyen an, se pou yo ta peze tout nwa. Nou menm Ayisyen ki gen yon gwo fyète, lè yo peze nou, yo santi se yo lòt moun yo y ap peze tou. Pwoblèm ki genyen, nou tout moun nwa, nou sipoze pa gade kote nou soti pou nou collectively mete tèt nou ansanm pou nou ka soti tèt nou nan povete. Moun yo peye kòb pou nou chanje koulè nou, pou nou santi ke se yo menm ki pi enpòtan. Chak lè nou itilize bagay pou nou chanje koulè nou, nou vin bay tèt nou on sans ke nou enferyè. Nou pa janm konsantre nan fòs nou tout genyen ansanm nan. Si nou menm nou moun nwa konnen fòs nou, konekte avèk fòs nou, nou ka soti nan povete nan 5 an. Pwoblèm ki genyen, lòt moun yo gen plis kòb, yo envesti kòb pou nou pa renmen lòt, pou nou divize. Epi se nou menm ankò y ap mete bagay la nan bouch nou pou nou ka kominike li avèk lòt moun yo pou nou ka kwè li. Lè yo pran nou nan mind pwogram nou, lè yo pwogram mind nou, yo pa bezwen fè anyen ankò, paske pwogram nan ap travay pou yo. Paske menm ou menm ankò, si yo ka fè w pa kwè, pa trust on lòt Ayisyen, pa trust on lòt moun nwa, yo win. Se nou menm nan 2022 pou nou wè sa y ap fè an, pou nou di nou p ap kidnape frè nou ankò, nou p ap kidnape sè nou ankò, nou p ap kite frè nou nan povete, nou p ap kite sè nou nan povete. Nou genyen pou nou fè yon desizyon diferan. Ou pa wè lè w touche yon moun blan, se tout blan yo di w ta touche. Sa fè moun blan Ayiti, yo santi yo gen sekirite, e paske yo konnen yo gon prezidan ki ka vin batay pou yo, yo gon lòt blan k ap leve kanpe pou yo. Pwoblèm nan moun nwa, nou menm, nou kanpe pou tout moun. Yo renmen fè nou divize, but nou gen pouvwa anndan nou pou nou soti nan povete, pou nou soti nan bagay rayi lòt Ayisyen. Paske si nou konnen bagay Bondye mete anndan nou, jan Bondye renmen nou, nou t ap renmen tèt nou, nou t ap renmen wè on lòt Ayisyen fè siksè. Paske lè on Ayisyen fè siksè, oubyen on lòt moun nwa fè siksè, li vin reprezante w, li vin moutre w ou menm ou ka fè siksè tou. Mantalite w, depi w jwenn menm enfòmasyon an blan an jwenn nan, ou ka fè l. Koulè yon blan pa siperyè ke pa w, koulè pa w pa siperyè ke yon blan. Se sa w mete nan tèt ou. Epi jan w panse, aksyon ou pran, jan w develope tèt ou, se sa ki vin fè diferans lan. Chinwa a pa pi enpòtan ke yon moun nwa. Se opòtinite yo jwenn, yo pran opòtinite an. W ap jwenn yon pakèt Ayisyen ki trè entèlijan, yo pa jwenn opòtinite an, yo pa jwenn peyi an, moun lidè peyi an ki pou envesti nan yo. Paske moun yo ap pran kòb pou yo pòch yo, yo pa panse avèk fè yon bagay ki pi gwo ke tèt yo. E si m gade orijin ou, e nan liv ou an, de sa w pale, e ou konnen anpil move moman wi, Jemilson, eksperyans yo te difisil pou ou anpil, ou pale de sa anpil nan liv ou an, ou te konn anpil move moman, moman kritik, ou te konnen de debwa, de moman desevan, ou pran anpil desepsyon nan vi w, men jodi an, ti nèg Kafou sa a, e ou reyisi vi w, si m byen konprann. E ou vin rich, m pa konnen sa pou m di, milyonè ou bilyonè? Moun m ap pale avè l la, se yon milyonè oubyen yon bilyonè? Bon, Pierre Richard, software mwen an resevwa valuation 8.5 billion dola, si m ta genyen 10 000 moun avèk 50 000 moun itilize l. So sa vle di, valuation sa yo se lè mwen vann company an, yo di men konbyen kòb mwen ka vann software an, lè yo evaluate tout teknoloji mwen genyen. Pou kounye a la men menm, Men kounye a ou mwen rich. financially independent. Men kounye a se yon moun rich m ap pale de tout fason. An atandan ke yo fè evalyasyon de tout sa w genyen de konpayi an. Wi. But kounye a la ou ka di m se yon multimillionaire. But men menm, m pa konside bilyonè a. Paske m ap travay pou mwen kreye generational wealth. Sa vle di, lè 6 generation pitit mwen, m bezwen lè yo fèt, si yo bezwen fè yon travay, pou yo kòmanse yon travay, kote pou y ap bay 100 milyon moun job. M bezwen jenerasyon an kòmanse kreye yon bagay ki pi gwo ke sa m te bezwen kreye an. Bon, menm ke se pa jenerasyon mwen k ap fè li, m ta renmen chak grenn Ayisyen ki nan povrete kounye a la, pou wè kote mwen soti, m pa pi enpòtan pase w, m pa pi gwo pase w. Mwen se menm Ayisyen parèy ou ki nan menm povrete, m te konn ap bat bè, epi m te konn ap bat dlo pou mwen fè bè, jan Ayisyen yo di an. Epi m te konn ap woule bisiklèt, woule sèk, woule kawotchou nan lari an, jwe mab menm jan avè w. Paske m pa t genyen opòtinite lè m te Ayiti. But ou menm, avèk teknoloji ki genyen an, avèk YouTube, Facebook, ou ka kòmanse swiv moun k ap mete bon bagay nan tèt ou. Ou ka kòmanse li bagay. Pa rete ap gade soap opera, ap gade zen, ap gade moun k ap mete garbage nan tèt ou. Bay tèt ou yon chans. Chak inèdtan ou envesti pandan w ap aprann yon bagay gratis nan YouTube, se yon envestisman lè w vin jwenn opòtinite an pou w ka soti tèt ou ladan. Si w ap fè biznis, fè biznis lan avèk entegrite. Pa eksplwate moun, pa fè maji dèyè moun, paske enèji sa yo pral retounen back lakay ou. Paske gen de fwa, ou ka pa wè l kounye a la, w ap wè l. Ban mwen 5 teknik ou te itilize pou vin rich jodi an. E Jemelson, paske m konnen premyè konpayi ou te ouvè, ban m tout detay nan ki sikonstans ou te ouvè l. Pa di m bagay yo te tou bèl, te beautiful pou ou depi nan premye e lè w ap lanse w. Moman difisil ke w konnen yo, sa yo te ye egzakteman? Moman desepsyon w te pran yo, sa yo te ye? Nan vi w? Wi, bon, Pierre Richard, sa se yon bon kesyon ou poze. Pierre Richard, mwen fè 6 mwa homeless nan Fort Lauderdale. Gen moun k ap panse de homeless, mwen te genyen, lè sa mwen te nan laj 20 an, mwen te gen 100 000 dola nan account mwen. M te bezwen achte premye kay mwen, cash. M ta pral lekòl e m t ap travay nan apremidi. M pa t genyen ase kòb pou m te fè closing nan. M ap pede pèdi kontra. So sa mwen fè, mwen te pran tout bagay mwen, m mete nan yon storage. Epi, m te konn Alò, avan w ale, avan w ale, nan storage lan, se tankou yon sòt de machin ou leve, lè w bwose bouch ou, se lè w benyen, piske w pa gen kay. Paske ou bezwen lajan pou kapab fè de bagay. Ou dakò fò n eksplike sa pou piblik lan? Wi, nan storage lan, se kou wè se yon depo kote w al mete afè w. M te soti nan yon apatman, men menm avèk frè m nan, nou t ap peye prèske 1500 dollars. Frè m nan t ap fè yon pakèt kòb, men menm mwen t ap fè 13 dola pa è senpleman paske mwen t ap travay epi m al lekòl. Epi lè mwen pran, m soti ka frè m nan, m mete tout bagay mwen nan yon depo. Epi mwen mande realtor an pou l kontinye chache kay pou mwen, kote ke mwen ka afford kay lan, pou m achte l cash, epi pou m ka fè closing nan. M fè 6 mwa ap dòmi nan machin mwen. Epi lè mwen leve nan travay mwen an, te genyen shower, mwen take a shower, m abiye m, a 6 è di maten, mwen rive lekòl, mwen etidye pou 2 zèdtan, epi m antre nan klas a 8 è, epi m ale travay. Pierre Richard, lè m t ap fè sa yo, m te gen 2 pitit ki te gen 2 zan lè sa a, 2 marasa. M pa t avèk manman pitit mwen yo, li te avèk grann ni. M te bezwen gen kay mwen pou m te ka mete pitit mwen, pou m pa t al peye rent. Mwen te gen kòb Pierre Richard, mwen manje noodle 6 fwa pa jou. Lè sa a noodle yo, on pake te vann 10 cents. Sa nou rele 25 kòb kounye a la. Pierre Richard, lè mwen achte kay mwen cash, mwen fè yon lòt 3 mwa m ap manje noodle pou m ka kòmanse save kòb. Epi, lè m ap lekòl Pierre Richard, m pran 3 zèdtan chak jou, m ap li de trading, m ap ekri de trading, m ap pwogram, epi m al travay nan yon djòb k ap peye m 13 dola, epi m al lekòl 8 èdtan. Mwen konn dòmi 4 èdtan Pierre Richard pou m ap ekri trading software mwen. M pa t jwenn Ayisyen ki te ka di m nan direksyon m ap pran an se bon direksyon. M pa t jwenn moun ki te ka ban m konsèy. M pa t jwenn moun ki te ka kominike avè mwen. Te gen yon nèg blan ke li wè m bezwen siksès, li fè m travay pou li. Mwen quit job mwen, Pierre Richard. M travay pou li 18 èdtan gratis pou m te ka aprann financial market lan. Chak li feel bad pou mwen, m di misye, se men menm ki pou ta peye l pou tann. Dèske m pa gen kòb pou m peye l pou tann, m oblije ba li 18 èdtan. Sa vle di, m fè 3 mwa mwen kite lekòl mwen pou mwen al travay pou misye gratis. Se paske se noodle yo m te konn ap manje, epi Bondye vin fè m achte kay mwen cash. Gen de fwa m rete san limyè pou m ka travay pou misye gratis paske m te bezwen konesans lan. Misye di m se pi gwo bagay ke li wè m fè nan lavi m. Lè m vin gen 21 an, biznis mwen kòmanse mache. Lè m vin gen 22 zan, m kòmanse ap fè gwo koneksyon. Pierre Richard, mwen konn ap rele nan telefòn prèske 1000 moun, y ap pede di m non. Gen de fwa m dekouraje. Men moun sa yo, moun sa yo te konn ap rele a, se plis blan oubyen plis nwa? Èske blan yo te plis favorab a lide a oubyen nwa yo te ap dekouraje w? Bon, moun sa yo se moun ki nan trading business lan, se moun ki te stock broker, se moun ki gen trading firm, ke m te bezwen yo itilize software m nan, pou yo te bay software m nan yon chans, pou m moutre yo jan software a te ka fè kòb pou yo. M ap rele tout broker dealer ki genyen nan Amerika. M rele tout broker ki gen, ki company ki pale anglè. Tout ap di m non. Gen de fwa m te dekouraje. Gen de fwa m panse ke se paske m gen aksan. Gen de fwa m panse se paske m se nwa. Gen de fwa m panse se paske m pa gen ase kòb. But, gon bagay anndan m ki toujou di m, pa fatige kò w, pa give up, continue. Pierre Richard, lè m kòmanse nan 1000 konbyen call, epi m kòmanse jwenn moun k ap di m wi, chak non yo di m, li vin prepare m pou m vin pi pre pou yo vin di m wi. Chak non yo di m, li vin build sistèm mwen. Kounye a la, m pa t pè pran telefòn nan pou mwen fè on telefòn call, pou mwen pale moun yo de software m nan. Mwen se te marketing an, mwen se te developer an, m te CEO an, m te moun ki fè tout bagay lan, mwen fè tout network lan, mwen fè tout database lan, paske m pa t gen kòb pou m te peye moun pou travay pou mwen. Lè yo vin ban m gwo opportunity mwen nan New York, epi se lè sa a, tout sakrifis mwen te fè an, tout bagay homeless mwen te experience lan, tout vini as a past pou mwen. E sa fè ke ou wè lè m ap di moun yo, jan may ou panse, si w bezwen success, w ap bezwen success, menm jan w bezwen air pou breathe, menm jan w bezwen manje, w ap bezwen success. Ou pa bezwen al tiye moun pou sa, ou pa bezwen al kidnape moun pou sa. Paske men menm, m te toujou di Bondye, m pito mouri ke m al kidnape moun, m pito mouri ke m al tiye moun pou kòb. Pa gen anpil moun ki gen yon pakèt entegrite. Bondye toujou mete moun bò kote m. E sa k fè kounye a la, Pierre Richard, gen blan ki ede m, gen espanyòl ki ede m, gen moun nwa ki ede m. E sa k fè ke m pa ka wè koulè lè m ap ede moun, paske Bondye toujou voye moun, ke l te espanyòl, ke l te blan, ke l te Chinese, ke l te dominiken, ke l te potoriken, m toujou jwenn bon moun bò kote mwen. Gen de fwa, mwen jwenn move moun nan. Mwen fè yon pakèt move eksperyans avèk Nayjeryen, m fè yon pakèt move eksperyans avèk Ayisyen, m fè yon pakèt move eksperyans avèk moun blan, m fè yon pakèt move eksperyans avèk moun espanyòl. But sa vin moutre m karaktè moun, se sa pou mwen judge, se pa koulè moun nan pou mwen judge. Paske w ap jwenn bon moun, w ap jwenn move moun. Se pou w konte nan bon an. Lè w jwenn bon an, ou di Bondye mèsi. Epi lè ou jwenn moun ki move moun nan, si w kanpe nan priyè, Bondye ap retire moun sa nan lavi w. Bondye ap retire malfektè sa ou wè ki pral legliz, k ap jwe piyano, epi chak chans li genyen, se pou l fè bagay pou l kouche fi, se ap gade resèt kòman ke li ka fè yon fi kouche avè li. Mantalite moun sa yo, yo pa bon. Moun sa yo, se kwè yo pa kwè anndan yo. Si yo te konekte avèk sòs Bondye an, yo t ap fè yon lòt desizyon. Jan w pale a, ou montre ke lavi an pa fè kado. Pa gen kado, pa gen anyen ki fasil nan lavi. E tout siksè, tout reyisit pou rive fè nan vi an, li mande anpil sakrifis. Èske w raple w kèlke moman ke w konnen kote w te grangou anpil, trip ou t ap sekwe w? W sonje moman sa yo? Sa konn rive w sonje w te konn grangou, lè w t Ayiti, menm lè w rive Ozetazini. Ou pa konn sonje moman sa yo? Wi, Pierre Richard, lè m te Ayiti, mwen chonje m te konn bay vè. Tank nou te nan grangou. Nan Amerika, m fè yon pakèt tan ke m pa manje. E pa paske m pa t gen kòb la non. M te rive nan yon moman, mwen te bezwen own kay mwen cash. Si m te depanse 25 kòb, m pa t ap gen ase kòb pou m fè closing nan. E m se yon moun, m pa t renmen mande moun. M te ka rele papa m, m te ka rele frè m. But pap, m toujou di ke pou m ta rele papa m, mwen pito mouri. Paske papa m deja gen 7 timoun, li genyen bil li. Moun pa konprann nan Amerika pou reyisi e pou w genyen fokis e pou w travay di pou w believe nan tèt ou. But men menm, ou wè sa m konnen kounye a la, avèk bouk mwen an ke men ekri, Pierre Richard ke Bondye tiye m si m te jwenn bouk sa lè m te gen 18 an, m t ap li li 100 fwa, m garanti w m t ap gen richès 10 an pase, 20 an pase, paske mwen gen 44 an kounye a la, ou gen dwa pran tout eksperyans on moun nan 6 mwa ou vin gen prèske konesans moun nan, menm ke ou ka pa genyen 100 pou 100, li la pase pou li move ou nan yon lòt direksyon. Pierre Richard, chak moun ki vin bò kote m ka achte liv mwen, ki Nayjeryen, ki Jamaiken, ki blan, yo practice bagay la, kè m fè m mal, paske yo di Ayisyen pa sipòte Ayisyen. But men menm ki Ayisyen, mwen refuse pou mwen kwè sa. Paske mwen believe pèp ayisyen an se yon bon pèp. W ap toujou jwenn bon moun, w ap toujou jwenn move moun. But pifò Ayisyen se bon moun yo ye, se bon kè yo genyen. M jwenn yon pakèt lòt example Ayisyen ki sipòte m nan Amerika. Moun sa yo, ou pa wè yo fasil, but yo la. Donk jodi an, e kontak ou se plis avèk bilyonè. Se plis kontak sa ou genyen jodi an nan mond entènasyonal la. Wi, Pierre Richard, mwen fè koneksyon avèk yon pakèt sa yo rele venture capital. 15 an pase, mwen pran prèske yon mwa, m chache tout biznis ki VC, tout broker dealer, tout angel investor, mwen te konn ap rele yo pou m fè koneksyon. Lè m pa bezwen anyen, gen de fwa m konn ofri sèvis mwen. Paske gen de fwa, se pa kòb mwen bezwen nan men yo non, se direksyon, se advice. E jan mwen jwenn advice lan, mwen toujou ekri yon solisyon pou yo, oubyen mwen kite yo itilize trading software mwen pou m ka genyen yo, pou yo ban m advice. Lè m ap deal avèk yon bilyonè, yo pa yo menm ki toujou ban m kòb lan. Se yo menm ki wè sa m ap fè an, epi yo y al pale avèk yon lòt zanmi yo, epi zanmi an vin rele m pou m ba yo yon prezentasyon. But pifò nan koneksyon mwen, m pa janm mande yo yon goud, m pa janm mande yo pou yo envesti, paske se konsa ou gate relasyon. E sa fè ke men menm, lè w wè m rele yon moun, yo konnen ke m pa pral mande yo kòb. Yo konnen se tcheke m ap tcheke sou yo, paske mwen respekte relasyon an. Tit liv ou an, se an anglè li ye, e n ap toujou raple tit lan se Driving to Overcome Poverty, e kòman pou sòti nan povrete, se yon tit an anglè, dayè ou ekri liv lan an anglè. Men w konnen un peu partout nan mond lan, anpil moun ta renmen li liv sa, sa vle, ki ta vle di, èske w pa gen pwojè, ou konnen w p ap ka kite l an anglè sèlman, paske gen yon bann moun ki pa pale anglè, èske à l'avenir gen posibilite pou tradui liv sa a an espanyòl, m pa konnen, an fransè, èske ou gen pwojè pou fè sa, paske l ta nesesè? Wi. Wi, Pierre Richard, mwen gen pwojè pou mwen fè sa. E, sitou nan espanyòl, men menm sa, sa yo te di m, yo te bezwen konnen gen yon makèt pou li, pou kreyòl lan. But an fransè, li pral nan fransè, liv lan prale nan espanyòl, li prale nan 13 lòt lang. Bon, pi gwo pwoblèm nan se tan y ap ret tann mwen pou yo fè sa. E sa fè ke mwen di liv lan, an nou kite l an anglè, epi men menm lè m gen yon ti tan, epi m a konsantre nan sa. Paske pou m ba w verite Pierre Richard, sa fè ke liv lan vann 10 dola senpleman, se paske m bezwen yon pakèt moun ka afford li. Lè Amazon fin pran kòb pa yo an, liv lan pa fè m kòb. But men menm mwen pi enterese ba moun konesans, epi lè mwen mouri, pou mwen konnen sa m te pwomès Bondye an, mwen fè l. Kote mwen fè kòb mwen se nan stock market lan. Kote mwen fè kòb mwen, se lè m ap bay coaching, avèk egzekitif, lè m ap bay financial advice, moun ki vin jwenn mwen, se moun ki bezwen success, se moun ki bezwen biznis yo grandi, oubyen moun ki bezwen konnen kòman pou yo fè kòb yo fè kòb. Tout lòt bagay sa yo m ap fè an, se philanthropic work li ye. Paske bagay sa yo, mwen di w, tan m, li koute m on pakèt kòb. But mwen menm pwomès Bondye, pou sa l fè pou mwen, se konsa ke m ka pase konesans. Paske nan liv lan, w ap jwenn on pakèt bagay ladan. Bagay moun ap chaje w on pakèt kòb pou ta genyen. Liv sa a, li deja disponib nan Amazon, gen lòt libreri nan mond lan apre Amazon, gen lòt kote w ap ka jwenn li? Wi, liv sa a. Ni an Ayiti, èske w ap jwenn li an Ayiti tou? Wi, depi w al nan Amazon w ap jwenn li, w ap jwenn li nan Kindle, epi next week li pral physical book lan, li pral nan tout bookstore, epi w ap jwenn li plizyè lòt kote. Kounye a la, mwen launch book lan nan Kindle, but book lan pral nan tout platfòm yo. Paske mwen genyen moun k ap travay pou mwen, y ap ret tann mwen menm pou m fin ba yo approval mwen, epi pou yo mass produce book lan tout kote. W ap swiv Blokis, n ap raple, Blokis se yon emisyon de fòmasyon, d'information et d'éducation ki difize, l'on se le rappelle, du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM. Nan Blokis jodi a, n ap raple li, envite nou se Gémilson Pierre-Louis, ki se ekriven, li ekri yon liv an anglè ki titre Driving to Overcome Poverty. Alò, e se yon liv de 180 paj. Nan liv sa, n ap raple li, li retrase orijin sosyal li, kote l t ap viv ann Ayiti, eksperyans difisil ke l te konnen, anpil move moman, l te konn ap bat dlo pou l fè bè, e li itilize de teknik jodi an ki pèmèt li se youn nan nèg ki genyen e bon zo, anpil mwayen nan men l pou l viv Ozetazini. Donk, e se liv sa n ap dekripte avèk li. Alò, liv sa titre an fransè, fò m di l pou nou, kòman w ka, ki mwayen pou itilize pou sòti nan povrete. Lè n retounen, n pral obsève premyè poz komèsyal lan. Lè n retounen, byen antandi, gen plizyè lòt kesyon n ap gen pou n abòde avèk Gemelson. N ap pral gade, li konnen anpil move moman tou, m ta ka di, lè l te rive Boston. Piske a Boston, bagay la pa t dous pou li. E li genyen sa m ta rele lòt bagay ki gen rapò avèk SAG Market lan, n ap gen pou n pale avèk li. Epi poukwa pa, gen lòt kesyon ki gen rapò avèk teyori e pratik. Paske pou sòti nan povrete a, ou gen teyori, men pratik lan sa l ye. Se tout kesyon sa n ap abòde au retour après la pause. Merci de votre fidélité, merci pou attachement ou à Blocus. C'est l'heure de la pause commerciale. N ap retounen tout de suite après. Ou ka ale sou Amazon Kindle kounye a la pou ka order book Doktè Jameson Pierre-Louis, Driven to Overcome Poverty. Ou ka order kopi w kounye a la sou Ou konnen l deja, envite nou jodi an nan Blokis se Doktè Jemilson Pierre-Louis, e li menm ki se otè de liv sa a, se Kòman pou kapab sòti nan povrete. Se li n genyen jodi an nan Blokis. Enben, Jemilson, n ap kontinye a deba nou an, nou pral wè lòt aspè nan liv lan, lòt pati nou poko manyen, e nou pral gade lòt chapit yo. E an nou wè ansanm, ou konnen anpil move eksperyans tou lè w rive Boston, ou fè istwa sa tou nan liv ou an, ou pale de eksperyans sa a. Wi, Pierre Richard, gen moman nan lavi mwen, mwen toujou bay kredi an avèk Granmèt la. Paske w ap wè gen moman lè 3 Italyen ki vin pote kòb ban mwen pou yo integrate software m nan avèk lòt company. Bon m ba w yon example, te gen yon moman Reuters te di Yo bezwen ba mwen 200 milyon dola pou software mwen an nan 2002. E m te genyen patnè m yo ki te deja, yo chak, youn te worth 50 milyon, lòt lan te worth 25 milyon, te gen yon lòt ki te worth 5 milyon. Lè yo vin pote enfòmasyon an ban mwen, yo vin di m se 50 milyon Reuters te bezwen bay. Epi yo pa t konnen nan meeting nan, mwen te tande enfòmasyon an pandan Reuters t ap ba yo enfòmasyon an. M te bezwen teste yo pou mwen wè si yo se bon moun. Lè m te rive New York, m pa t antre moun yo nan konpani m. Mwen te kreye on new company New York ki rele SJM Tiger Trader. M te mete non moun sa yo nan SJM Tiger Trader. Si nou jwenn on lòt moun k ap achte company an, se lè sa a m t ap vann tout asset hash trade mwen yo. Bondye te pale avè mwen epi m te tande. Lè nèg yo vin try pou vòlè mwen, mwen te fè on desizyon pou m retounen Florida a tout teknoloji mwen. Epi pou mwen te dismantle SJM Tiger Trader. Nan moman Pierre Richard Guillaume, men menm mwen face racism, mwen face oppression, mwen face on pakèt obstacle, mwen toujou pran yon ti tan pou m al priye, m al pale avèk Bondye. E sa Bondye di m fè an, mwen toujou fè l. Menm ke li ka pa bon pou mwen nan moman an, nan long term nan, li vin pi bon pou mwen. Paske m se yon moun, mwen konnen se men menm ki fè kòb, kòb pa fè m. M p ap kite yon moun fè yon desizyon pou mwen ki pa kòrèk. Paske sa moun yo te bezwen fè an, men menm ki te bezwen pote software an bay tout moun ki pa gen kòb pou yo jwenn yon opòtinite pou yo fè kòb nan stock market lan. Lòt moun yo te bezwen pote software an avèk bilyonè ki deja gen bilyon epi pa ba malere yo on chans pou yo gen yon software pou yo ka fè kòb. Sa vin fè mwen vin al genyen pou m al chache lòt patnè, epi li pa t fasil. E pou m te rekòmanse a rele on pakèt moun ankò, epi men menm avèk entegrite, tout lòt kontak lòt patnè m yo te ban mwen, poutèt entegrite, m pa t ka fè biznis avè yo, menm ke yo te rele m pou m te fè biznis avè yo, paske m te toujou gen respè pou bagay mwen siyen ki di m p ap ka convict patnè m yo epi pou m pran tout sa mwen di yo an serye. So m te genyen pou m kòmanse ankò a rele lòt patnè pou m fè lòt relasyon avèk lòt bilyonè, lòt VC firm ki te ka mete tèt yo nan pozisyon pou yo ka itilize software an, pou yo ka patnè avè mwen. Dakò, e ann fè yon ti rapèl, paske ou pale de sa nan liv ou a. Lè w rive Etazini, kòman w te fè viv avèk 4 dola 25 pa è a? Kòman w te fè, m wè ou pa t gen mwayen nan men w ditou. Wi, Pierre Richard, sa se yon bon kesyon. Chonje, lè mwen t ap fè 4 dola 25, Pierre Richard, Bondye beni m, mwen gradye high school, 16 an pral gen 17 an. Lè m te genyen 14 an, m te pral antre nan 10 grade. Mwen te toujou ap pran summer class, so sa vle di m te gen tout kredi mwen te gen bezwen pou mwen te gradye high school. Epi, nan dizyèm grade pral nan onzyèm grade, m al travay nan premye djòb mwen. Nan 1995, yo te kòmanse m a 4 dola 25 pa è. Pierre Richard, pou mwen moutre w jan success mindset lan, premye djòb mwen, se pou mwen te etwaye soulye. Lè yo pote soulye a nan store an pou m retire l nan bwat, epi pou m al mete soulye yo nan shelf, epi pou mwen pran tout bwat yo, kraze yo, al mete l nan garbage. Pierre Richard, chak jou m vin nan travay lan, m vini a kostim. Mwen te gen 14 an, pral genyen 15 an. Te gen yon ti Afriken Amerikèn, fi, ki te renmen m. Li te toujou di, O, m abiye twòp pou sa m ap fè nan back room nan. Pierre Richard, nan 3 mwa, chak moun ki antre nan store an, m ale, m al greet yo. Pou mwen fè on story short, paske tout detail la nan book lan, mwen vini assistant manager store an a 15 an. A 16 an, mwen become manager store an pou tout store an. A 17 an, Payless hire mwen menm kòm premye jèn moun yo bay yon store ki manage, paske mwen te fò nan managing, mwen te fò nan business administration. Kòman w fè reyisi? Gon bann lòt Ayisyen tankou w ki reyisi. Men gen Ayisyen ki gen 30 an, 40 an lòt bò a, yo nan ekstrèm povrete Ozetazini. Sa k pase? Ki rezon? Èske se prensip yo pa respekte oubyen yo pa konnen? Oubyen se lekòl yo pa ale? Di m non. Wi, sa se yon bon kesyon, Pierre Richard. Tout moun gen yon sitiyasyon diferan. Pierre Richard, lè yon moun vini nan Amerika nan laj granmoun, sitou lè yo genyen timoun Ayiti, yo vin fè tout djòb yo sipoze fè. Menm ke moun nan te pwofesè Ayiti, gen yo se asyèt yo al lave, gen yo se waitress pou yo al fè. Sa diferan. But gen de fwa tou, moun nan vini avèk yon laj 10 an, 11 an. Li pran yon lòt direksyon. Poutèt li pa swiv sa l sipoze swiv lan, li swiv yon lòt bagay, epi li vin rate opòtinite an. Gen de fwa, menm high school yo pa fini, yo al fè mekanik, y al fè lòt daily labor, y al fè construction, yo pa genyen bon moun bò kote yo ki ka ba yo bon example pou yo soti nan kondisyon an. Pierre Richard, gen yon pakèt Ayisyen nan Amerika, nan Kanada, ki gen yon pakèt potential. Epi, yo pa jwenn ase konesans pou yo ka fè sa yo gen anndan yo an travay pou yo. Gen moun, menm yon coaching yo pa peye pou yon moun ka gide yo pou yo achieve success pou tèt pa yo. Pierre Richard, men menm, m peye yon pakèt coaching lè m ap devlope tèt mwen. M ale nan yon pakèt seminar, m achte yon pakèt liv. Tout liv, menm Donald Trump, m achte liv li pou m konnen kòman pou m te become successful nan real estate. M achte liv Obama pou m konnen istwa l. Ke nenpòt moun ki gen siksè nan lavi yo, mwen fè li se biznis mwen pou mwen li de yo, pou mwen konnen kòman yo vin fè siksè an, pou mwen menm ka mete sou pa m nan, pou m ka fè pi byen. Nan lavi, e gon bann bagay pou aprann, paske yo di lavi an se yon lekòl. Toudabò, fò gen teyori an, men teyori an pa sifizan pou fè w reyisi an. Men fò gen pratik lan tou. E poutan gen moun ki gen pratik lan ki pa gen teyori an. Sa se trè enpòtan. Paske lè w al lekòl, yo aprann nou theory. Plizyè fwa, yo voye nou lekòl pou n al travay. Jèn moun yo pa janm pran opòtinite pou yo al lekòl, pou yo al establish biznis pa yo. Nan kenenpòt travay ou ye, fò w poze tèt ou kesyon an, poukisa m pa ka aprann tout bagay nan travay sa pou m ka gen yon biznis konsa tou? Sa sa vle di? Sa vle di, pandan w ap travay pou bòs sa, ou fè tout sa li mande, ou aprann tout sa w sipoze aprann, epi lè ou kite travay lan, w al etidye de biznis lan pou konnen kòman ou ka improve tèt ou, pou ka fè biznis lan pi byen. Paske menm ke ou gen biznis pa w, se konesans ki pral fè w rete nan biznis. Ou ka tande m? Wi, m ap tande w. Ou te mèt pale, wi. Ou te mèt pale, m ap tande w. Ok. Se konesans ki pral fè w rete nan biznis. Paske si w pa gen yon sèvis pou ofè kliyan yo, y ap toujou jwenn yon lòt moun ki ka ba yo sèvis lan pi byen. E sa k fè ke men menm, menm ke avèk trading system mwen an, mwen gen lòt moun ki fè menm bagay avè mwen, mwen toujou mete yon pakèt bagay nan trading system mwen yo, lòt competitor m yo pa genyen. Epi mwen toujou ap avanse trading system mwen yo, ke li se cryptocurrency ki vini, se ki se binary option, mwen toujou ap entegre new bagay nan trading system mwen yo, ki pou ban mwen yon competitive edge. Se menm jan an tou, nou menm, nou pa ka rete satisfè, fò nou toujou aprann. Lè nou gen tan nou, nou pa sipoze rete ap gade zen, ap gade soap opera. Menm ke w ka fè li pou inèdtan, dezèdtan, fò w bay tèt ou yon chans pou dezèdtan, twazèdtan pou mete konesans sou ou. Pifò moun, plizyè lòt nan tout peyi, pi gwo pwoblèm yo genyen, yo pa manage tan yo, yo pa envesti tan yo nan sa ki pou fè yo avanse. E sa fè ke w ap wè Japonè an, Chinwa a, pifò nan yo, yo konsantre nan edikasyon. Si w byen gade, moun nwa gen plis siksè ke Japonè yo. Paske lè ou genyen yon bilyon moun, si w gade konbyen Japonè oubyen Chinwa ki rich, w ap wè pousantaj lan lo konpè pou moun nwa, konpè pou Ayisyen an. But, a tout sa, poutèt yo moutre w yon pakèt Chinwa ki rich, ou pa konsantre nan sa ki pòv yo. Nou menm Ayisyen, nou genyen kapabilite menm jan a tout lòt yo pou nou ka fè tèt nou vin rich, but fò nou kòmanse avèk konesans pou nou aprann, pou nou pa gaspiye tan nou, pou nou pa kite moun vin mete fatra nan tèt nou, pou nou konnen sa nou bezwen, pou nou fè bon desizyon pou tèt nou e pou nou fè bon desizyon pou sa k ap vini yo lè nou ale. Nan endistri amerikèn yo, kòman koabitasyon an ye antre les noirs et les blancs? Paske kesyon advèsite a tou, fò nou wè sa. Wi, sa se yon bon kesyon. Pierre Richard, mwen rete nan Texas, specifically Dallas, Texas. Gen yon pakèt rasis nan travay yo. Ke ou t ap fè 10 000 dola pou ane an, w ap jwenn rasis. Ke ou t ap fè 30 000 dola pou ane an, w ap jwenn rasis. Lè w ap fè 100 000 dola menm, w ap jwenn rasis pi rèd. Lè w ap fè 300 000 dola, 400 000 dola pou ane an, w ap jwenn rasis lan nan yon lòt level. Sa fè ke mwen di w ap jwenn rasis lan nan yon lòt level a 400 000 dola. E paske blan yo gen yon bagay yo fè ki sneaky, yo konnen w gen ase kòb pou sou yo, yo vin behave yon lòt jan. But lè w ap fè 400 000 dola, 500 000 dola, rasis lan pa go away. W ap jwenn yon pakèt blan natirèlman ki bon moun. W ap jwenn yon pakèt blan ki fatra. Menm ke yo te bilyonè, mantalite yo fatra. Menm ke yo malere, w ap jwenn yo mantalite yo fatra. Se menm jan, w ap jwenn menm bagay la nan moun nwa yo. E se yon pwoblèm nan ki genyen, se jan moun panse. W ap jwenn moun nwa ki rich, ki gen bon panse. W ap jwenn moun nwa ki rich, ki gen move panse. Se son pwoblèm nan se yon human pwoblèm li ye. Jan nou travay nan tèt nou ki pral fè nou devni sa nou vle an. Bon, e n ap kontinye a deba a, n ap raple envite nou an, se lekriven Gemelson Pierre-Louis ki ekri yon liv ki titre Comment sortir de la pauvreté. Nou pral gade, m kwè ou fè coaching tou? Ou se yon coach? Di sa ankò, Pierre Richard. Ou fè coaching, ou se yon coach? Wi, bon, mwen fè life coaching, mwen coach, pifò kliyan m yo se moun ki gen master avèk PhD. Epi m gen yon pakèt kliyan ki business owner. But men menm mwen fè public speaking. Chak ane, yo peye mwen prèske 20 000 dola pou m al pale avèk high school graduate. Yo peye m pou m al pale nan prizon, epi pou m al motivate moun. Epi gen de fwa, yo peye mwen pou m al pale nan corporate event. Gen de fwa, si yon company genyen 500 employee oubyen 100 employee, gen de fwa, yo pote mwen pou mwen vin motive employee yo, pou yo ka jwenn productivity out of them. But men menm, nan tout bagay mwen fè yo, se lè m ap fè coaching nan, mwen jwenn valè Paske mwen vin ede yon lòt moun achieve success. But kote mwen fè kòb mwen, se trading nan stock market lan. Se trading cryptocurrency, se trading binary option, se envesti. Epi mwen genyen real estate company kote mwen teach moun kòman pou yo flip kay, kenenpòt kote nan Amerika, kòman pou yo fè 30% return, 40% return nan portfolio yo. Mwen teach moun yon pakèt strategy, se depan nan goal moun nan. N ap kontinye a deba a, e ki ansanm de, m ta ka di, teknoloji dènye kri ke w itilize nan, e m ta ka di nan travay ou, e teknoloji ki ka pèmèt yon moun reyisi yo, sa yo ye? Wi, Pierre Richard, repete sa pou mwen. Ou di ki teknoloji? Teknoloji, wi, dènye kri, ke ou ka ou itilize pou moun, paske ou konnen, pou sòti nan povrete, an gon seri de teknoloji. Paske gen lapawòl, gen teknoloji. Teknoloji yo, sa yo ye egzakteman? Bon, men menm teknoloji, ou konnen ke mwen gen yon PhD nan computer science. So, sa menm menm mwen fè, premye degre mwen, se te business administration. Mwen gen yon minor nan philosophy degree ki konsantre nan business administration. Sa fè ke mwen renmen teknoloji an, paske mwen vin aprann kòman pou mwen design database, kòman pou mwen design network, epi m vin aprann kòman pou mwen design algorithm ki pou ba ou sa yo rele high speed trading nan. Sa vle di, mwen pwogram nan low level, itilize C++ pou mwen fè trading system mwen an trè powerful. But lè n ap pale de teknoloji, Zoom sa n ap itilize a se yon fòm de teknoloji li ye. Si yon moun bezwen aprann yon bagay pou ka fè kòb, san w pa al travay pou moun, mwen di moun yo, master how to trade stock lan, master cryptocurrency. Paske bagay sa w ap just bezwen yon konpitè, w ap bezwen konesans kòman pou trade. Lòt bagay ki bay yon pakèt kòb lan, se real estate. Pou w achte kay, ranje kay, vann kay, oubyen w achte apatman, epi ou lwe apatman an, paske tout moun ap bezwen yon kote pou yo rete. E sa k fè ke lè w envesti nan bagay sa yo, kòb ou, ou vin ka fè kòb ou fè kòb. Menm lè w ap dòmi, kòb ou ap fè kòb. Depi w bay tèt ou konesans pou fè bagay sa yo. E lè yon moun ap viv sou bout tè sa, gen sa w ta rele faktè de tan, li enpòtan anpil. Ameriken yo di, "The time is money." Sepandan, gen moun nan ki gaspiye tan l. E pou sòti nan povrete an, mwen abòde kesyon sa nan liv ou an, ou pale de teknik d'utilisation du temps. Kòman w jere tan an, jesyon tan an, kòman w dwe jere l? Si w vle m di l konsa. Wi. Bon, sa se yon bon kesyon ankò, Pierre Richard. Ou konnen, si w tande ke m ap pale nan TikTok, kenenpòt kote m ap pale, mwen toujou di moun yo, ou gen 96 400 segond nan yon jou. Se sa mwen itilize pou m achieve tout siksè sa yo. Pierre Richard, mwen gen 4 pitit. M gen 2 marasa ki gen 25 an, m gen yon 15 an, yon 11 an. M gen madanm mwen, mwen soti avè l pou 20 an, chak vandredi. Mwen, kòman m itilize tan m yo pou mwen genyen tout sa m ap fè yo. M gen yon pakèt moun k ap travay pou mwen. Epi m gen yon pakèt moun nan India k ap travay pou mwen. Pierre Richard, jan mwen itilize tan an, se yon envèsman li ye. Lè mwen dòmi 6 èdtan, lè mwen leve, mwen konnen sa m pral fè pou 8 èdtan. Mwen konnen lè 8 èdtan an fini, m konnen m pral fè 2 zèdtan ap fè philanthropic work pou mwen fè videyo pou motivate moun. Apre sa, mwen konnen ke poutèt lè diferans lan avèk India, mwen konnen vè 11 è diswa, m pral travay avèk Indian developer m yo. Apre sa, mwen konnen fò m met tan pou m al dòmi, pou mwen leve, pou m al, pou pandan m ap kondi, mwen tande yon pakèt audiobook ki prepare mwen, oubyen mwen tande yon bagay ke mwen pral pale, si se yon speech mwen pral fè, mwen toujou itilize tan m, productivity. Mwen toujou fè tan m gen valè. Gen yon pakèt moun ki genyen tan yo, y ap gaspiye. Lè jounen an fini, yo pa konnen nan kòman yo te depanse tan yo. Lè yo leve le maten, yo pa genyen yon mission statement pou yo di men goal yo. Si moun yo pa ekri mission statement yo, pou yo li mission statement yo 3 fwa pa jou, pou yo genyen yon vision board kote yo bezwen ale, pou yo genyen affirmation sa yo bezwen akonpli, moun sa yo p ap genyen bon gad. Moun sa yo, y ap wè tèt yo leve chak jou. Yo pral gade zen, yo pral swiv moun ki p ap pote anyen nan lavi yo. Epi, lè yo genyen 10 an ap fè sa, y ap santi yo kouwè yo genyen depression paske lè yo pral gade jan yo waste tan yo, yo pral santi ke yo pa devni anyen. But si w genyen kontwòl tan w, chak èdtan nan tan w, ou konnen sa w pral fè avè li, ou konnen tan sa gen valè ladan, w ap envesti tan an pi byen. M pa konn si w ka tande m, Pierre Richard. M tande w byen, m tande w byen. Kòman w konprann, Doktè Jemilson Pierre Louis, yon moun fèt nan povrete, li mouri ak 90 an nan povrete, pitit pitit li yo kontinye nan povrete? Wi, sa se yon bon kesyon. An nou di konsa ke gen yon bagay ki di li pa janm twò ta pou ou. Menm ke w ta genyen, ou gen, ou wè nan Amerika gen moun ki genyen 90 an ki fini kolèj. E li pa janm twò ta. Bon, an nou di konsa ke men menm kòman paran, m ta santi ke a 44 an, m gen 2 bèl pitit fi ki marasa ki gen 25 an. Men menm, si mwen wè opportunity a te fini pou mwen, m t ap chache tout resòs, m t ap fè 3 djòb, 4 djòb pou mwen chanje mantalite an, pou m ka ba yo on chans pou yo gen edikasyon. Pierre Richard, men sa k vin rive an, ou ka se on moun ki rich, sa pa vle di pitit ou ap grangou menm jan avè w, paske pitit ou ka pa genyen menm goal lan. E sa fè ou wè on pakèt moun ki rich, ou wè pitit yo fè move desizyon, paske yo pa genyen menm hunger ou menm ki genyen an, ki pa t gen anyen pou te fè li an. But, lè on moun, ou konsidere tèt ou, se on moun ki pa gen mwayen, w ap travay de twa djòb pou bay pitit ou opportunity pou l fè on bagay diferan. Timoun sa, lè back li against wall lan, lè l pa gen anyen, li vin gen yon pi gwo opportunity, li vin gen yon pi gwo hunger pou li ka achieve success, paske li bezwen ni plis ke yon lòt ki deja leve avè kòb. Timoun ki pa gen anyen an, li vin pi grangou pou li fè siksè an. E sa k fè ke li trè enpòtan, ou menm paran, konsantre avèk bay pitit yo resòs. Men menm teknik mwen fè avèk pitit mwen, m pa bay pitit mwen kòb. Tout kòb mwen bay pitit mwen yo, se lè yo li yon book, epi si yo, m teste yo nan book lan, m ba yo 100 dola si yo pase tès lan. M toujou ba yo yon tès. Si pitit mwen bezwen fè 100 dola, m ap achte yon book pou yo, y ap li book lan, lè yo fin li book lan, men menm m ap teste li, si yo pase tès mwen a 60 pousan, 80 pousan, m ap ba yo 100 dola. M gen yon pitit fi mwen ki toujou ap fè kòb konsa, paske chak book mwen ba li, li make sure li li book lan. Men menm sa ki bon pou mwen, poukisa m ba yo kòb lan konsa, li vin fè yo itilize mind yo pou enfòmasyon y ap pran nan book lan, pou yo rete nan tèt yo. Paske lè yo pral fè desizyon, se enfòmasyon sa yo ki pral soti. Lè ou kenbe timoun nan ap tande rap, pa gen pwoblèm avèk tande rap, paske men menm mwen te konn rap lè m te nan high school, epi m te konn rap lontan. Pa gen pwoblèm. Se lè ou spend on pakèt tan w, w ap pran on enfòmasyon epi w pa pran lòt enfòmasyon pou melanje enfòmasyon yo. Lè ou genyen pou fè yon desizyon, on bagay k ap di w move bagay, se sa ki pral soti nan ou. But lè ou tande mizik lan, ou konnen se entertainment li ye, epi ou fè lòt tan w, w ap tande lòt bagay ki genyen bon edikasyon, bon enfòmasyon, ou vin ka fè pi bon desizyon. M pral poze yon kesyon la. Ou konnen ke gen de peyi ki ofri plis opòtinite ke lòt. Ou konn sa trè byen. Èske siksè w fè la, si w te Ayiti, ou t ap ka fè l? Jan w reyisi vi w lan, èske si w te Ayiti, ou t ap ka reyisi konsa? Bon, Pierre Richard, sa se yon trè, trè, trè bon kesyon. Kesyon sa, m ta renmen di non, but mwen konnen, Pierre Richard, Bondye k nan lavi m nan, kenenpòt kote m ye, si lavi m sipoze successful, pa gen yon peyi k te ka kenbe m pou m pa fè success. M pa ka di non paske m pa kwè si ke m te Ayiti, m pa kwè m t ap nan povrete paske Bondye ki anndan m nan, kenenpòt sa m te sipoze ye an, m pa kyè kote w lage m, si pou m successful m t ap toujou successful. Se mantalite an avèk habit lan, desizyon an. Depi Bondye ta mete moun bò kote m, moun t ap vin ban m opportunité. Pierre Richard m kite Ayiti lè m gen 10 an pral nan 11 an. M pa konnen ki moun ki ta pral vin nan chemen m. M pa konnen ki pèsonalite ki te ka vin ede m lè m te Ayiti ki te ka chanje lavi m. E pa tout moun ki Ayiti ki nan povrete. Gade ou menm Pierre Richard, ou Ayiti. Avèk konesans ou, avèk siksè w, avèk sa w ap fè avèk blokis, avèk tout lòt moun ou genyen ou envite nan show w ap fè an. Ou bay tèt ou nan yon pozisyon kote ou bay tout moun opportunité, ke moun nan se voudouwizan, ke moun nan se pastè, ke nenpòt lide ou panse ke ki ka ede audience lan fè desizyon pa yo, konesans sa ou menm ou konsidere yon siksè, paske konesans la ou pran yo Ayiti. So sa pa vle di si w te nan Amerika, ou te ka pi byen ke jan w ye an, o si w te nan Amerika ou te ka explode pi gwo. But lè lavi w destine on jan, pa gen yon kote yo mete w, ou p ap gen siksè. Se pa paske ou Ayiti, ou sa vle di ou p ap gen siksè. Men menm si m te Ayiti, m garanti w, depi Bondye di m ap successful, pa gen okenn moun ki ka kenbe m. Doktè Jemilson, m pral poze w dènyè kesyon nan deba n ap fè la jodi an. E kòman envesti epi ba nou les secrets de l'investissement. Sa se dènyè kesyon an. Wi, nan book lan, w ap wè m pale asset allocation, w ap wè m pale kòman pou envesti. Pierre Richard, sekrè an, se yon sekrè Jewish people yo fè li pou lontan. Si w ap fè 50 000 dola, ou pa ka bay tèt ou bill prèske 50% nan kòb w ap fè. Ou genyen pou pran 25% nan kòb ou fè, ou envesti l. Nan 25% an, w ap pran 15% ou envesti li, epi w ap pran 10% ou mete nan money market account pou toujou gen emergency. E pou toujou, sa yo rele live below sa w ap fè an. An nou di konsa ke w ap fè 2000 dola pa mwa. Ou pa ka pran yon mortgage 1700. Ou pa ka gen bill ou ki rive prèske a 2000 dola pou mwa. Si w ap fè 2000 dola pa mwa, fò w mete tèt ou nan yon pozisyon kote tout bill ou, pi piti, se 1400 dola. Pou w ka jwenn 600 dola ou mete nan yon saving account. Si job sa a voye w ale, si yon bagay vin rive w, ou nan lopital, pou ka gen ase kòb pou peye bill ou pou 4 ou 6 mwa. Se teknik sa yo, moun yo pa itilize. Gen yon pakèt moun k ap live paycheck to paycheck. Lè w ap fè 1000 dola pa mwa, fò w konsidere tèt ou, se kou w t ap fè 600 dola a 700 dola. Epi pou ou menm ka envesti 300 dola. Si w ap travay nan yon job, yo ba ou 401k, kenenpòt maksimòm yo kite w mete, mete maksimòm nan. Paske pifò moun ki gen richès nan Amerika, se envestman. Epi lòt bagay lan, si w ap travay 40 èdtan, pa janm, apre w fin travay, pou w al pran tan w pou chita, w ap gade foutbòl, w ap gade soccer. Toujou mande tèt ou, ki jan w ka itilize tan w pou w al fè yon lòt travay. Epi kòb sa a, se pa kòb ou pral depanse, se kòb pou w envesti. Kounye a la pou enèji w ap fè yo, ou ka vin fè kòb. Pierre Richard, te gen yon moman, lè m te enjenyè pou Motorola, m t ap fè de djòb. Youn nan djòb yo, se m t ap mete kòb nan saving account mwen. Lòt djòb lan, m t ap peye kay mwen, m t ap peye bil mwen avè l. Mwen toujou mete tèt mwen nan pozisyon kote menm ke m ap travay di, m toujou gen yon envesman. But lè ou fè envesman k ap ba ou 12 pousan return, it doesn't matter si w t ap fè 10 dola pa è, 20 dola pa è, 50 dola pa è, envesman sa yo nan 25 an, l ap kreye financial freedom pou ou. Pifò moun nan fè moun wè, nan pran pòz yo, yo depanse yon pakèt kòb pou yo fè lòt moun panse yo gran nèg. Men menm, si w gade lavi m, m pa gen ankenn show off m ap fè pa moun. Men menm lè m te gen milyon, se Toyota, Ford Focus m t ap kondi. M pa t mete kòb mwen nan machin. Ou pa t achte, ou pa t konn achte Land Cruiser, ou pa t achte gwo Prado yo. Se nan ti Toyota ou lage yo. Non, jodi an, m gen machin ki koute prèske 200 mil. Mwen gen bagay ki koute yon pakèt kòb. But machin sa yo, m fè envesman, achte yo, epi yo ban m tax kredi. M fèk sot achte yon tèt bèf, epi ki 2022, but lè me. Konbyen kòb tèt bèf sa a? Konbyen kòb ou achte tèt bèf sa a? Li koute mwen 65 mil dola ameriken. Epi li genyen fully loaded. Epi li se limited edition nan, li se 4x4. But many, m end up pa peye pou li. Paske kòb sa m peye pou li an, mwen write it off. Se company mwen ki peye pou li. Lè mwen claim tax li, yo ban m kredi pou li. Paske se yon company vehicle li ye. Tout machin mwen, mwen own yo cash. Tout kay mwen, mwen own yo cash. Mwen gen 2 mansion, mwen gen 4 kay. Mwen own tout bagay. Software mwen, moun k ap travay pou mwen, m pa prete kòb nan bank. Se avèk kòb mwen, mwen peye tout moun. So, poukisa m mete tèt mwen nan pozisyon sa? Paske madanm mwen pa fè kòb mwen. Si yon bagay ta rive m, pou madanm mwen ka peye bagay yo, pou pitit mwen ka peye bagay yo, m mete tèt mwen nan yon pozisyon kote pou m genyen financial freedom. Si yon bagay ta rive m jodi an, pou mwen make sure fanmi mwen secure. E sa k fè ke men menm, ou wè ke m pa janm, kòman yon Ayisyen yo di, mete makout mwen kote m pa ka dekoke l. Dakò. M toujou live beyond, below mean mwen. Dakò. Gen moun ki konnen m ka al achte yon Rolls Royce. Poukisa? Si kou wè ke mwen gen yon Maserati, mwen gen yon Mercedes, mwen gen yon pakèt lòt bagay, m pa ka kondi tout machin sa yo at once. Dakò. Epi si mwen bezwen tax kredi, gen lòt bagay mwen ka achte ki ka ban mwen plis kòb nan return. M pa pral achte yon bagay ki pral pèdi valè pandan m ap kondi li pou 3 mwa. Dakò. Enben, n ap remèsye w, wi, Jemilson. Jan yo ap depanse kòb, jan yo ap envesti. Doktè, m ap. M pito envesti kòb mwen nan stock, m envesti kòb mwen nan real estate, mwen envesti kòb mwen nan biznis. Dakò. Enben, n ap remèsye w, wi, doktè Jemelson. N ap remèsye w. Nou swete w bon siksè aprè liv sa. M espere ke gen lòt liv w ap gen pou ekri. Mèsi anpil difèt ke w te aksepte reponn a kesyon n jodi a. Wi. Mèsi anpil. Ok, thank you very much. Mèsi, mèsi Pierre Richard Guillaume, mèsi a tout moun k ap gade. Nou ka kontak mwen, nou ka text mwen nan nimewo telefòn sa a ki 972 891 1518. Ban m di l an kreyòl, 972 891 1518, ki se yon WhatsApp. Ou ka voye voice ladan, ou ka voye mesaj ladan, but WhatsApp sa pa reponn souvan. So, si nou bezwen kontakte mwen de book lan, si nou gen kesyon pou mwen, nou ka kontakte mwen. Epi konnen ke kenenpòt bagay ke m achieve nan lavi mwen, pa gen okenn bagay ke mwen fè ou pa ka fè. Depi w kwè nan tèt ou, w ap ka fè tout bagay ou mete mind ou to. Mèsi anpil yon lòt fwa ankò, Doktè Jemelson Pierre-Louis. Mèsi du fait ke w te mete w disponib pou nou. Epi rapidman, avan nou ale, men sitasyon n pote pou jodi an. La lutte contre la pauvreté n'est pas un acte de charité, c'est un acte de justice, c'est la protection des droits fondamentaux de l'homme et de son droit à la dignité, à une vie décente. Et puis la lutte contre la pauvreté se fait avec les pauvres et non pas à l'encontre des pauvres. Epi men ekspresyon fransèz nou pote pou jodi an, Èske sa egziste, moun initil? Enben, ekspresyon k apwopriye avè l, depi w se yon pèsòn initil, enben, ou fè pati de la senkyèm wou de kawòs. Merci à vous tous et à vous toutes ki t ap swiv Blokis. Pou te prezante w li nan mikwo a non pa m, se Pierre Richard Guillaume, ke tout moun konnen sou non PRG. Bonswa politikman, sosyalman e ekonomikman. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Téléstorm pour vous servir. La tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir. Mèsi poutèt ou te gade emisyon an. Ou ka ale sou Amazon Kindle pou order kopi pa w lan. Driven to Overcome Poverty. Ou ka al pran li sou Amazon Kindle.